Ou ta renmen konnen ki pi gwo siksè Baky popilè sou YouTube la? Ebyen ke swiv videyo a pou konnen plis enfòmasyon de Baky popilè. E konbyen lajan tou l ap fè sou YouTube? E konbyen lajan l ap fè a chak grenn videyo Baky Popilè poste sou chanèl li a? Banm kite nan videyo a pou nou abòne, pataje l, m ap retounen. Mwen retounen nan videyo a pou touswit. M swete ou te abòne e ak paj la, pataje l e pou tou pou YouTube ka avize w a chak fwa nou poste yon grenn videyo. M kwè ou te fè sa zanmi m. E tou ou pap ale san w pa abòne paske m konn ki moun nou ye zanmi m. E nou renmen nou, m renmen nou tou. E tou Baky li se yon jèn atis. Nou tout konnen Baky li se yon jèn rapè k ap fè anpil hit nan sosyete a. E byen ke kote Baky te aprann jwenn siksè li sou YouTube kote li te sòti premye albòm li Sendomeng e sa ta rive tou li te jwenn siksè li sa l t ap chache a. Li te arive fè 809 663 mil view. Ebyen ke nou konnen premye albòm li, li fè anpil siksè sou YouTube. Sou chanèl li a gen yon kantite abone 197 mil abone. Li se yon jèn rapè ki arive fè siksè li sou YouTube. E nou konnen Baky se yon jèn rapè ki fè anpil siksè e l soti anpil bèl albòm mizik. Ou menm k ap tann konbyen lajan Baky ap fè a chak fwa li poste yon grenn videyo sou chanèl li a, ebyen ke abone ak paj la, pa rate okenn videyo m ap pote pou nou epi pou YouTube ka avize w a chak fwa nou poste yon grenn videyo.